Hey, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen trè kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, mwen vin pale ansanm avèk nou sou koze ki gen rapò avèk operasyon ke mwen te fè la. Videyo jodi a sponsorize pa yon konpani ki rele Vassy, ok, se www.vassystore.com. Se yon konpani ki vann anpil bèl bagay, ki vann lipstick, ki vann tout bagay ou bezwen pou bote. M ap kite kèk foto la pou nou kapab wè egzakteman tout sa yo gen nan konpani an. Epi tou, m ap kite paj Instagram yo anba kote ke ou kapab al gade kisa yo gen nan paj Instagram yo, kisa tou yo genyen nan sit web yo, kote ke ou kapab achte tout bagay sa yo, epi pe enpòt kote ke ou ye, y ap kapab voye l pou ou. Mwen te mete plizyè foto, mwen te di ke mwen opere, e mwen fè yon rediksyon mamè, e nou kapab wè sa, konsa tou nou gen dwa pa wè sa tou, paske le pli souvan lè mwen fè videyo yo, mwen toujou edite l jiske la, oubyen mwen mete kamera yon fason pou li koupe la, pou tout anba e sen m pa parèt, sen m pa janm parèt antye, paske sinon nou t ap jis wè vizaj mwen epi nou t ap wè sen nan videyo a. Donk se pou sa le pli souvan mwen fè yon jan pou mwen kapab fè tòs mwen pa vrèman parèt nan videyo yo. Donk se pou sa anpil moun tou di yo pa t janm wè tete m te gwo. M ap anonse nou tou ke Love Afro ap nan República Dominicana, dat ki ap 24 janvye 2021. E ok, nan Plaza Olímpica, jan ke nou konn abitye di l lan, se nan Plaza Olímpica n ap ye, n ap la depi bò 10 zè jiska 2 zè de lapremidi. W ap vin achte tout pwodui Love Afro, tout sa nou ta renmen genyen nan Santiago, nou pa t konn jwenn yo, n ap kapab jwenn yo espesyalman pandan ke nou ap fè deplasman sa a pou nou kapab pote pwodui yo pou nou. E ok, m ap kòmanse avèk istwa e sen m dè le kòmansman, bon sa sonnen yon ti jan bizar pou m ap di istwa sen m. Depi lè ke mwen genyen 12 an, mwen gen premyè manstriyasyon mwen, donk mwen fòme, sen m te gentan ekstrèmeman ap devlope, sen m te kòmanse byen gwo. Piske mwen soti nan yon fanmi kote ke majorite moun yo gen gwo tete, donk mwen te jis nòmal, sof ke majorite moun nan fanmi mwen gwo, e ke mwen menm, mwen vrèman te seksi. Jiska prezan mwen se yon moun ki seksi nan fanmi mwen pa rapò a jan matant mwen ye, pa rapò a jan lòt medam yo ye, donk mwen trè seksi. Ok, donk, tete m te kòmanse ap devlope. Lè ke mwen rantre nan segondè, mwen te lekòl Regina, e mwen sonje mwen konn mete 2, 3 soutyen ansanm pou m al lekòl, jis paske mwen santi tete yo ekstrèmeman ap debòde. Lè m di debòde, kòmsi nan chemiz mwen, tete yo, nòmalman inifòm nan se yon chemiz, manch kout, epi ansanm avèk yon jip, avèk sentiwon. Mwen konn santi distans ki genyen avèk sentiwon an, avèk tete m, trè kole. Trè, trè, trè kole. Donk, lè w gade m estetikman, ou wè kòmsi se yon sèl bagay ou wè. E konsa m te santi m. M pa konnen moun ki konn ap gade m kòman yo konn wè m, men mwen men konsa m te santi m. Donk, le pli souvan lè m pral lekòl, mwen mete 2, 3 soutyen sou mwen. E videyo sa mwen pa fè l pou mwen kapab di tout moun al opere, al refè tete yo, al refè kò yo. Men se yon videyo ki trè enfòmatif, sitou si w gen pwoblèm sa, e ke moun nan antouraj ou fè w konprann ke se yon kapris. Li pa yon kapris. Mwen pral di nou pi devan, tout pwoblèm mwen menm mwen te konfwonte ansanm avèk pwoblèm sen m ki te twò devlope. Ok, paske mwen te gen alafwa gland mwen yo ki anpil e mwen te gen alafwa grès. Donk mwen te gen tout kondisyon yo reyini nan tete m. Donk toutotan m ap grandi, mwen vin kòmanse gen laj, mwen te vin pran pwa, mwen kòmanse yon ti jan pi gwo. Tete yo kontinye ap grandi. Ou konn wè timoun nan 15 an, 16 an, yo gen ti tete nòmal, epi se lè yo fè pitit tete yo grandi. Mwen menm mwen te toujou gen tete tankou moun ki te fè 5, 6 pitit. Paske tete m pa kòmanse kote l kòmanse la. Aktyèlman la m gen tete m ki kòmanse la. Tete m te kòmanse la. Sa di tout la te plat. Se pou sa tou mwen konn fè kèk videyo, mwen pa menm met soutyen. Paske la parèt plat, donk mwen koupe kamera jiske la, nou pa menm wè si m pa gen soutyen. Paske tout la m, se te plat. Nou konn tande plat, epi la tete m kòmanse. Epi li gwo. Ok, gen moun ki di tete yo plat, se vant. Non, mwen menm tete m gwo, Sof ke li dekonekte de pwatrin mwen. Li kòmanse nètman pli ba. Tout la yo plat, epi boul lan gwo, ekstrèmeman gwo. Mwen te genyen de lam a pwent tete m ki te 30 santimèt. Sa vle di, distans lonbrit mwen ansanm avèk pwent tete m, m ka di dwèt mwen konsa sèlman. 4 dwèt mwen sèlman ki te fè distans lan. Nòmalman, li ta sipoze yon pakèt distans. Ou wè la? Ok? So, mwen te ekstrèmeman genyen pwent tete m ki kole ansanm avèk lonbrit mwen. Tete m te long. Yo long, men yo pa leje, yo gwo e yo lou. Anplis de sa, mwen gen trè peti tay, ok, lè m di mwen gen trè peti tay, mwen se yon moun k ap mete soutyen nimewo 34 avan mwen te fè pitit mwen an, sa vle di senti m se yon ti bagay tou piti, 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 epi tete m te ekstrèmeman gwo. Nan adolesans mwen, mwen te gentan ap mete soutyen nimewo 2D. 2D, sa vle di se gwo, gwo, gwo soutyen. Aprè, lè m kòmanse rantre nan ventèn, venn konbyen tan, mwen vin ap mete soutyen m ki vin nimewo F. Si w pa konprann de kisa m ap pale w, nimewo yo di w 1, 2, 3, 4, 36, 38 lan, se nimewo kontou soutyen w. Ok, nimewo kontou vant ou, kontou senti w. Ok, kote k senti w lan. Aprè sa, tete an se an lèt. Si w pa konprann de kisa m ap pale w, lè w ap kalkile pòch tete an, li kòmanse nan A. Ok, A, ou gen triple A, double A, epi A. Li pase tout lèt yo konsa. A, B, C, D, E, F, G. Donk mwen menm, mwen te nan dimansyon, m ap mete soutyen F avèk soutyen G, ki se dimansyon yo ki ekstrèmeman gwo. Epi pou yon moun k ap mete yon senti ki nan senti standar. Yon senti standar, se di yon moun ki gen yon tay 34, 36, se yon moun ki pa gwo, ki gen tay li nòmal, men ki gen yon soutyen ki nan dimansyon ekstrèmeman gwo. Si nou tande chen ap jape, vwazen mwen an gen chen, e se nan chanm mwen m ap filme jodi a. Donk, tete yo te tèlman vin devlope ke yo te vin toujou ban m anvi koupe yo dirèk. Lè m te nan segondè, m pa t konnen si te gen yon operasyon ki rele rediksyon mamè. M te toujou ap di, wouy, m santi m ta koupe vye bagay sa yo, m rayi vye tete sa yo. Non paske m jis rayi yo, se paske mwen soufri anpil. Mwen fè 15 an ap soufri avèk tete sa yo, paske aktyèlman la mwen pase 30 an. Donk, depi lè m nan adolesans mwen, kenzèn dane m ap soufri avèk tete sa yo. Mwen vin plis soufri, plis mwen kòmanse ap travay sou entènèt la, mwen vin plis soufri. Mwen pa ka chita pandan 15 minit pou mwen fè yon konvèsasyon avèk yon moun. Lè m ap manje sou tab la, mwen anvi leve. Anplis, mwen pa ka fè okenn aktivite ki gen rapò avèk spò. Mwen pa ka mache anpil, mwen pa ka leve pwa. Si m leve pitit mwen, m santi m ap vini devan, m ap tonbe devan. Donk, mwen santi m ekstrèmeman deranje avèk kò m. Anplis, tout bagay deranje m. Tout moun ki pale avèk mwen, li m santi m molesta, m santi m deranje jis paske m santi chay lan twò lou pou mwen. Lè m vini lakay mwen, depi m sòti m antre lakay mwen, premye sa m fè se retire soutyen m jis pou chay sa pa peze devan m. Si w pa konprann yon moun ki genyen menm pwoblèm sa m genyen an, pran yon sak, sere l, fè sak la monte jis anba kè w, mete 2 kilo wòch oubyen 2 kilo pòmdetè, oubyen 2 kilo whatever sa w ka mete an, mete l ladan l, pou w kapab wè chay sa moun sa ap pote toutan. Paske mwen menm yo retire 2 kilo tete pou mwen apeprè. M ap vin pi devan, m ap esplike nou kòman operasyon an pase. Donk se yon doulè ke mwen te toujou gen la m, la m toujou ap fè m mal, do m toujou ap fè m mal, senti m ap fè m mal. E mwen te gen pou m te opere sa fè 4 an, 4 an edmi de sela. Mwen te fè, mwen te pran tout mwen te pran tout disponibilite pou mwen te fè sa. Premyèman, mwen te ale wè yon premye doktè, lè mwen te fenk fè pitit mwen an, l annik wè m avèk rad la, li di, a, m pa kwè te te osi gwo ke sa. Paske lè yon moun ap gade m, ou p ap wè sa, paske m gen 3 soutyen, m gen 3 mayo, m gen ti mayo ki peze m menm respire, m pa ka respire, ki kenbe m konsa. Donk lè yon moun ap gade vrèman, w ap di, oh, fi sa pa gen gwo tete konsa. Ok, se si m vle w wè. Anplis gen moun ki nan entènèt lan ki konn ap di, oh, mete soutyen ki pi sere w. Yo pa konnen konbyen bagay k ap peze anba kè w. Non, mete soutyen ki pi sere w, paske tete w parèt twò blayi. Alòske non, e pa tete m ki parèt twò blayi, tete m twò gwo. Anfèt, mwen menm sa yo pa t konn deranje m espesyalman. Sa yo pa gen anyen pou wè avèk rezon ki fè m opere, se paske pou koze saloud mwen, pou koze sante m, paske m vin rive yon kote kolòn vètebral mwen ap plwaye, alòske se yon bagay mwen te dwe fè lontan. Donk pou m di nou byen, mwen te retounen wè yon dezyèm doktè, lè sa m t al nan yon lopital piblik, paske an Ajantin ou ka fè operasyon sa yo gratwitman, piblikman. Mwen pa fè operasyon m nan nan lopital piblik, men ou kapab fè l. Men mwen, mwen te tou prè pou m fè l nan yon lopital piblik. Ok, donk 4 an edmi de sela, mwen te al wè yon doktè piblik. Lè m rive nan lopital lan, se nan lopital mwen te konn fè staj lè mwen te fin etidye nan. Lè mwen rive nan lopital lan, ok, doktè an di m ba l wè, bagay. Lè m retire rad mwen, li kouri al rele tout kòlèg li yo, epi li rele chèf chirijyen an. Lè l fè sa, m di, waw, gon bagay ki pa ap fonksyone nan mwen. Lè chèf chirijyen an vini, yo tout ap di se premye fwa yo wè yon moun nan tay mwen, nan wotè m, paske mwen mezire 1 mèt 62, mwen pa yon moun ki wo, mwen se yon tay nòmal, mwen pa yon moun ki kout, mwen pa yon moun ki wo, mwen gen yon tay nòmal. Epi, mwen gen yon size nòmal, mwen peze mwens de 50 kilo, epi pou m gen yon tete ekstrèmeman gwo. Donk, doktè yo te vrèman siprann, poze m kesyon, kòman m fè viv avèk li. Aprè, yo voye m an ijans pou mwen opere. Paske, wi, nan ka pa m nan, se te chak doktè m al wè, ki wè m reyèlman san soutyen, yo wè se yon ka dijans. Sof premye doktè an, mwen pa t vrèman ba l wè anyen, ki te. Anplis, l ap di m, o, ou gen pitit, èske ou pa vle fè lòt pitit? Lè w pral fè yon lòt pitit. Se kòmsi lavi fanm nan pase otou de fè pitit. Mwen gen yon bagay k ap ban m pwoblèm, epi ou menm w ap pale m de si m anvi fè pitit, lè m pral fè yon dezyèm pitit, èske tete m pa. M pa vin pale lavi konseptiv ansanm avèk ou, mwen vin pale w de lavi pa m, m pa vin pale w de mari m, de pitit mwen. M vin pale w de pwoblèm pa m. Brèf, nan doktè sa yo, yo kouri ban m òdenn, paske anvan w opere an, fòk ou fè anpil analiz. Li kouri ban m tout bagay pou mwen fè analiz, tout bagay. Mwen te fè tout analiz mwen, mwen te gen dat pou m opere, jou pou m te opere an, epi mwen te rive, mwen vwayaje, mwen t al Ayiti. Se konsa ki fè ke mwen pa opere nan jou mwen te genyen pou mwen opere an. Sa k te plis fè m pa opere, se pa paske m ta pral Ayiti an swa non, se paske mwen te pè sikatris yo. Mwen te di, imajine w si sikatris yo donnen, si m pa byen sikatrize, m t ap plen anpil de sikatris yo, m te pè, m pa t vle fè l. Men alafen, mari m sitou di m, ou prefere viv tout vi w avèk doulè sa, paske li viv avèk mwen, li wè mizè m ap pase. Si m ap fè yon manje la, m kòmanse fè manje a, chak sa m fin fè nan manje a, fò m kite l pou m kouri monte la, pou mwen piye do m la, paske bò sa e bò pa m nan, pou mwen piye do m avèk yon pakèt zorye, ok, menm zorye pitit mwen, mwen toujou ap pran m ap mete nan do m, pou mwen kapab piye do m. Paske mwen pa kapab fè 15 minit chita oubyen kanpe pou m ap fè yon aktivite kèlkonk, pou m pa jwenn yon bagay ki pou piye do m, paske do m ap kase. Lèswa, m konn fè mari m fè masaj nan do m tout lannuit. Tout lannuit lan e de sa, masaj. Li menm vrèman pasyan, podyab l ap fè ti masaj yo pou mwen. Lèswa, mwen konn tèlman soufri e pitit mwen m fè kanpe sou do m. Mwen tande yon timoun prèske 5 an, nan 2 mwa l ap gen 5 an, ap mache sou do w, mache, mache sou do w, se sa k te konn fè m santi m mye. Toutotan l kanpe sou do m nan, mwen mye, epi lè l desann, doulè pi rèd, paske m vin ap mache sou yon bagay k ap fè m mal, doulè an vin pi grav. Sa mari m te konn fè ankò, se pran sèvyèt, mete dlo cho, epi mete sou chak kote k ap fè m mal yo. Tout sa yo, m te konn aksepte viv avèk yo. Mwen vin vrèman, vrèman di, sètase, se lè ke kounye a kolòn nan an swa kòmanse ap fè m mal. Kolòn vètebral mwen, zo an nan mitan an, kòmanse ap fè m mal. Lè kolòn vètebral mwen kòmanse ap fè m mal, do m ap fè m mal, do m plen ti boul, ti boul, ti boul, ti boul anndan, lè w manyen yo, yo fè krik, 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 ou santi y ap fè krik, krik, krik anba men w, m di non, jasta. Mwen te gen yon zanmi m ki te opere tou, li menm se te mete l te mete m, m rele l, m di l pase m kontak moun ou an, li pase m kontak la, m al wè doktè an. Doktè an di m, kòman w fè fè tout tan sa ap viv avèk li? M di, premye, m ap sensè avè w, premye sa m te pè se sikatris la. Li poze m menm kesyon. Li di, èske ou anvi viv tout vi w avèk yon doulè jis pou w pa gen sikatris? Oubyen èske ou se yon striptiz, ekskize m si m di w ekspresyon an, se yon moun k ap mache toutouni nan lari an, tout moun pral wè tete w, ki fè w ou pa dakò opere pou yon sikatris, ou danse toutouni nan klèb? I'm like, Non, non, non. So, se te li menm avèk mari m ki te poze m kesyon sa yo, ki ban m plis fòs pou m kapab di, vwala, m pral opere. M pral opere, m deside, m di, m pral ranje sa, m vle jwi pitit mwen, m vle mete rad lakay mwen. Lakay mwen, m toujou se tankou se yon bo nich, ok, tankou se yon bo nich, paske rad m ap mete yo ekstrèmeman gran pou mwen, paske lè w achte rad yo la twò piti, epi anba men lajè. Epi yonn nan rezon ki te plis fè m deprime, se yon jou m al achte yon bèl ti chemiz, M fin pran ti chemiz lan, m wè l ekstrèmeman gwo, anplis ti chemiz lan di XL, m pran l, lè m rive lakay mwen, li gwo pou mwen, men tete a pa fèmen. M di m pa ka viv sikonstans sa, m pa ka kontinye ap viv konsa. Rad m anvi mete yo, se pa yo m ap mete. Anplis lakay mwen, ou konn wè lè w lakay ou ta mete bèl ti tèt mayo, ok, san soutyen, chemiz de nuit, m anvi mete bèl ti baby doll mwen pou m fè mari m plezi. Paske nou jèn, anplis, mwen menm a mari m nou renmen sa. M pa ka mete okenn ti baby doll. Chak ti baby doll m achte, tete m di, baby doll ap ret la, men tete w pral anba. Ok, tete w desann anba, epi baby doll la ret anlè konsa. Ti, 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 ti. M di non, non, non. M pa di sa se yon pwoblèm. Se yon moun gen size li konsa, li alèz avèk li, li kontan. Men pou mwen menm, se te yon pwoblèm. Pou mwen menm, se te yon konplèks, si m ka di sa konsa, paske m anvi fè yon bagay pou m fè tèt mwen plezi, pou m fè mari m plezi, m pa ka fè l. Men yon lòt pwoblèm ki te konn deranje m, si n ap fè yon bagay, yon aktivite nan kay la, manke yon bagay, pa egzanp, nou gen dwa fè de cookies pou pitit mwen, manke yon bagay, mari m pa santi l ka soti al achte l, se mwen ki pral achte l, oh non! M gen pwoblèm. M pa santi m ka soti deyò a, paske fòk mwen al mete yon soutyen sou mwen, e soutyen an, chak fwa m pral mete soutyen an, m santi se yon frèt kach, se yon rigwaz. Paske li fè lam fon, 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 li blese epòl mwen. Ou konn wè lè w pran yon sak fen, gwosè yon soutyen pa egzanp, gwosè manch yon soutyen, ou mete sou do w epi w met 2 kilo pwa ladan li, 2 kilo wòch, yon pwa ki peze 2 kilo, w ap mache ansanm avèk li. Se konsa, chak fwa m wè se mwen ki pral sòti, gen de fwa m ta anvi al sòti, al fè yon aktivite kèlkonk, men m santi, m sonje m pral mete soutyen sou mwen, m pa anvi fè l. Donk se konsa, lè m fin wè avèk doktè an, epi doktè an di m men ki pri. Bagay sa chè, medam, bagay sa chè anpil. Lè l di m men ki pri, nou te gentan gen kòb lan la. So, m di ok. Mari m di, paske nou konnen n ap konstwi, m di mari m, kèt kòb sa te ka fini kay lan nèt, paske se yon pakèt kòb. Mari m di, ou vle fini kay la vit, oubyen ou vle gen yon solisyon? Li te toujou apiye m nan sa. M di ok, n ap depanse kòb la ladan l. Kòb mwen depanse a se yon pakèt kòb, men anplis, kòb deplasman yo se yon pakèt kòb. Doktè a pa touche konsiltasyon nan men m, men mwen rete lwen doktè a. Chak fwa m pral nan doktè a, se Uber pou m ap pran. Ok, m depanse yon pakèt kòb plis analiz, paske anvan w opere an, fò w fè yon pakèt avèk yon bann analiz pou yo wè si ou pa malad, si w pa gen sik, si w pa gen tansyon, si w pa gen anyen nan tete w, si w pa ansent, si w pa gen VIH, si w pa gen tansyon. Anpil, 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 anpil analiz yo fè pou mwen avan ke yo dakò opere m. Lè jou operasyon an, nou prepare tout bagay nou, nou fè preparatif, n achte soutyen, paske lè w pral opere an, Aprè w fin opere, ou pap ka mete soutyen nòmal, so w pral mete soutyen desportiva, stil sa yo. Sa nèf, m poko janm mete l paske li vrèman piti. Li menm size avèk sa m te mete jou operasyon. Men jou operasyon, piske se doktè a ki te mete l pou mwen, m te gen anpil anestezi sou mwen, m pa t santi l. Men la, lè m mete sa, m santi l vrèman ap peze m, depi nan jan m wè li a, m pè l, m di, oh, li twò sere, m pap mete l. Donk, se konsa. Epi, lè m fin achte tout bagay mwen, m achte nouvo sandal mwen, pou m al nan operasyon. Mwen opere nan yon klinik nan yon bèl zòn ki se Vicente Lopez. Se yon zòn rezidansyèl. Mwen opere an Ajantin, pou moun ki pa konnen yo. Donk, lè jou operasyon, m rive nan klinik lan. Kounye a m rive nan administrasyon klinik e lopital lan. Yo di m, pyès didantite, yo mande m pyès didantite, epi tès COVID. M di, kisa? Doktè a pa t di m pou mwen fè yon tès COVID. Paske mwen menm a doktè a, nou gen konvèsasyon sou tès COVID la, men li pa ban m yon papye ki di pou m al fè l. Mwen menm nan lespri m, se yon bagay, fòk ou gen yon papye pou al fè l. Paske nan plizyè peyi m ap gade, se konsa yo di, si w pa gen òdè yon doktè, tankou an Chin, an Chili, ou p ap ka fè l. Pa kont an Ajantin, tout moun gen dwa al fè l jan w vle. Gen kote li gratuit, gen kote li peyan. Lè yo mande m tès kovid la, tèt mwen cho, m di bon, m rele doktè a. Kounye a, mari m di konsa, ou pa bezwen fè tèt cho, e doktè a pou rele, e doktè a k pou rezoud tout pwoblèm sa yo. Men, misye gen anpil kontak, paske li opere anpil atis isit lan, bagay sa yo. Moun ki ban m kontak li a zanmi m nan, se yon moun ki nan milye atis yo, paske fanmi li gen yon gwo chèn televizyon isit lan. Donk, misye opere anpil atis nan chèn televizyon sa. Mari m di, bon, misye ap fè kontak li yo mache pou l fè w jwenn tès lan. Kounye a, misye rele m bak, misye di, ok, e m ap fè w jwenn yon kontak. Kounye a, ale tèl kote, yon kote ki te yon 8 blòk de kote a, li di m pran yon taksi paske m konnen w pa nan machin, bagay sa yo. Lè m wè m mande Uber, m wè Uber ap pran 10 minit, m di nan 10 minit m ap gentan mache 8 blòk la. Mwen m a mari m, pitit mwen, nou mache, nou rive. Lè nou rive nan lopital, nan klinik lan, yo di yo e pa la, nan laboratwa la, e pa la, yo pa t gen kontak avèk doktè sa, pou yo fè tès sa pou mwen, l ap pran m 2 jou pou yo ban m rezilta. M di bon, m retounen rele doktè a. Doktè a di non, klinik lan genyen 2 rantre, al nan lòt rantre kote yo fè tès sa menm pou w ale. M vire m ale, paske se nan yon garaj yo fè l, yo pa kite moun yo antre anndan laboratwa lan. Ou chita nan machin ou, yo fè l pou ou. Si w pa gen machin, gon kote yo mete w, yo fè l pou ou. Lè m rive, dam nan di m, oh, m te pale a doktè w lan, ou pral opere. Paske tout bagay nan sal operasyon fin ranje. E sèl pasyan an ki poko anndan. Kounye a menm, m di, kèt. Kounye a, dam nan di m, wi, m ap ba ou l kounye a. M di, ou si w ap ban mwen l kounye a? Yon bagay ki pran 2 zèdtan, li di m. M ap ba ou l kounye a pou w ka gentan al opere. Moun yo te vrèman janti. So, dam nan fè tès la pou mwen. Kèlke 15 minit aprè, rezilta m nan men m negatif. M kouri al nan lopital lan. Lè m antre nan lopital lan, yo fè dènye kontwòl yo avèk mwen, fè m siyen ke m dakò pou m opere, ba sa yo. Epi, mwen rantre nan chanm mwen. Paske chanm nan, m te dwe ret nan chanm nan nenpòt 5 èdtan davans pou mwen rilaks mwen, pou mwen, bay, pou ta mwen, tout bagay mwen rapid, rapid. Antre nan chanm nan, chanje rad mwen, mete bagay mwen, bay doktè a telefòn mwen, paske li pa t vle m kite telefòn mwen an, paske m di telefòn mwen an, li vrèman vo lapèn, se avè l mwen travay. Tout kontak mwen ladan, tout kat mwen ladan, m pa ta vle pèdi telefòn mwen pou moun itilize kat mwen bay. Ou konnen, an ka ou, moun k ap travay nan lopital yo e moun yo ye, prekosyon pa konn twòp, Ayisyen nou ye, n ap veye anwo, n ap veye anba. Kounye a doktè an pran telefòn mwen, l kenbe l, li di m pa enkyete w, yo mete rad operatwa sou mwen, soulye operatwa, bagay. Kounye a yo pral mezire m, paske anvan yo opere w fòk yo mezire w, e tankou se yon desen y ap fè sou ou, pou yo konnen mezi tete ap tonbe a ap egzakteman pou toulède tonbe menm jan. Doktè a te di m, operasyon pa m nan tèlman gran ke l ap pran 2 nan chak bagay. 2 chirijyen, paske li konn fè li menm avèk yon asistan, li di m se 2 chirijyen k ap fè li, 2 anestezis, 2 enfimyè. Sa di, kòmsi chak grenn moun ap pran yon tete, ok? So, tete m yo gwo, tete m yo, konn tande yo di w tete pa konn twò lou pou mèt yo, sa se yon moun ki gen ti tete ki fè pawòl sa. E manti l bay, li pa gen gwo tete, li pa konn pwa tete ki lou. So, kounye a lè nou antre, y ap mezire m, lè lòt doktè a wè m, doktè a di, wow! Kòman w fè tete w gwo konsa? Ou viv avèk li tout tan sa? M di, on ti respè pou mwen. Mwen la, mwen la, ok? On ti respè pou mwen. Kounye a, bon, n ap fè blag. Aprè li di lòt doktè a, kèt men, e premye fwa m wè yon tete, premye fwa m pral opere yon gwo tete konsa wi. Nou poko janm fè yon operasyon konsa. Lòt doktè a p okipe l menm. Kounye a m di doktè, m di lòt ki pa doktè pa m nan, m di, eyo, mwen la, mwen tande w, w ap fè m pè. Li di, talè yo pral mete bagay pou ou menm, menm sonje w p ap sonje sa m te di w yo. Kounye a yo fè m pase nan kirofano, anndan sal doperasyon, doperatwa, m pa konn kòman yo rele l. Lè m antre nan sal doperasyon, yo mete m kouche, yo fè yon gwo sereng, gwo sereng, kon dwèt mwen, anndan men an, jiskaprezan m gen mak la la, ok. N ap pale bay blag, oh pitit ou an yon bèl ti gason, woy li entèlijan, woy li ka konte an anglè, li ka konte an fransè, bla bla bla. Epi doktè a di, talè konsa, e pa doktè a non, anestezis lan li di, anestezis lan di konsa, talè konsa, m pral mete yon bagay pou ou, detanzantan ou prale, ou prale, ou prale. M santi w strese, talè ou p ap konn anyen ankò. Sèl pawòl sa m sonje, apre sa, m dòmi. Lè m reveye, operasyon dire 4 è de tan. Lè m reveye, medam, premye sa m fè se tankou, oh! M pa gen tete! Oh! M kontan. Paske lè w fin opere an, yo bande w, yo mete yon soutyen, yo mete yon bandaj ki tèlman sere w. M santi m pa gen yon grenn tete. M kontan, m di, ah! M pa gen tete! M fè yon ti rale bagay la konsa, m gade anba, m di, M pa gen tete. Alelouya, alelouya, alelouya. Kounye a lè m nan sal lan, paske yo ba w yon ti bagay pou peze, pou si enfimyè lan dwe vini, plis yon haut-parleur pou pale avèk enfimyè lan. M ap peze bagay, m poko te peze bagay la non. Paske lè yo mete m kouche, fi an di m, youn pou peze si w bezwen pale avèk enfimyè lan, youn pou monte tèt kabann nan desann li si w vle. Sèl sa m sonje, m retonbe ankò, m egare. Kounye a doktè an vini, doktè an di, m ap rele mari w pou m di mari w ke w oke. Ah, oke, brup, mwen tonbe. Li fin rele mari m, li di, ou vle pale avè l? Ah, m tonbe, m egare. Na, e, aprè lè l fin ale, li met telefòn nan bò kote m, m sonje m rele mari m nan video call. Ah, bla, bla, kòman w ye? Eh, eh, eh. Dakò, egare kounye a, mari m di, non, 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 ou mèt al repoze w. Li fè m wè pitit mwen, bagay, paske nou te lwen apatman nan zòn nan, paske nou rete trè lwen, a 45 minit, 1 è de tan de lopital la. Kounye a, pou m fini avèk istwa la, lè nou, lè, lè m reveye, bon reveye, kòmsi m kòmanse santi kote m ye, gòj mwen ap koupe avèk yon swaf. M sonje premye sa m fè lè m sonje m ouvè je m vrèman, m ap rele, Agwa! Agwa! Ou konn tande kòmsi, vrèman eskandalez. M bliye si fi a di m peze bagay la. Medam, m ap rele, dlo! Dlo! M santi m ap mouri. Paske imajine w, yo fè m pa bwè dlo, m pa bwè dlo 24 è tan anvan m akouche an, li te, anvan m akouche, anvan m opere a, li te di m 12 è de tan, men lè l ta pral opere m nan, tout rèstan an pran m nan dòmi lannuit, si m ta pral opere Ponele, m ta pral opere a minwi, m ta di tout jounen an m bwè a fè m a midi m pa bwè anyen ankò, non, m pral opere a 4 è de laprèmidi. Ok, sa vle di tout lannwit la m pa bwè anyen, lè m reveye, li gentan twò ta m pa ka fè anyen ankò. Donk, m pa ka fè anyen, m pa bwè dlo, m pa bwè anyen. Dlo, dlo, dlo. Enfimyè a kouri vini, sa w genyen? Dlo, dlo. Oh, kalme w, kalme w, kalme w, n ap ba w dlo. Li ban m dlo. M kòmanse vomi, depi lè l ban m dlo sa m ap vomi. Kounye a doktè an, lè doktè an vin parèt pou l vin rele m nan, li fache, li di m, te kwè m te di nou pa ba l dlo, se a 9 è di swa pou nou ba l dlo, paske m sot a 8 è. Yon diferans inèdtan, men doktè a te fache pou sa. Paske li pral fè l mal, li pral vomi anpil. M vomi, m vomi, m vomi, m vomi, m vomi. Tout lè m ap kite lopital la, m ap vomi. Doktè a te di m lè m fin opere, m ap tou ale lakay mwen. Men, m pa t ka tou ale lakay mwen paske m te ekstrèmeman sou. Epi m te vrèman fatige. Donk li fè m ale lakay mwen an demen. An demen, mari m kite apatman an, li vin chèche m. E tout bagay siyen, ke m oke, epi pou m ale lakay mwen. Donk se konsa mwen ale lakay mwen. Mwen retounen lakay mwen. Medam, yo kite 2 dren, bagay ki pou resevwa san k ap soti anndan m yo, ki se yon orè. Lè m di orè, li pa fè mal. Se yon operasyon ki pa fè mal. Men, fòk ou fè trè atansyon pou yo pa sot tonbe. Fòk ou fè trè atansyon pou l pa rache. Oh, anfen. Aprè, ou gen pou panse tèt ou lakay ou. Sa yo e mari m ki fè yo. Lè, anvan m kite lopital la, lè doktè an vin wè m, jou m ap kite lopital lan, ki se a demen operasyon an, li leve mwen, l ap retire bagay yo. Lè li retire bandaj la, m annik sot tonbe ankò. M fin santi m byen wi, m fin nòmal wi. M ap bay blag, m ap manje, m annik endispoze ankò. Doktè a di, wi, m konprann, ou wè, ou wè sitiyasyon bandaj, bagay ou pa abitye avèk bagay sa yo. Wi, m abitye wè sa yo, men m jis pa ka kenbe tèt mwen, donk m ap panse nan lespri m. Li di, ok, ou fè twòp tan chita, ou fè twòp tan kouche, paske ou te dwe chita. M di, m te di enfimyè a ede m chita. Li te di m non, li pè, paske doktè a pa t kite pou te mete m chita. Li di, ah, enfimyè sa yo, misye fache pi rèd. Kounye a menm, lè misye mete m chita, yo ranje bandaj lan, oh, oh. Medam, e kounye a m santi m pa byen. M santi m sou, m santi m ap tonbe. Chak sa m imajine m pral leve kanpe pou m ale, m annik tonbe, m endispoze. Kounye a alafen, m vin leve mache pou kont mwen, epi yo pa t vle, moun ki pou vin chèche m nan, paske lopital la p ap kite w ale pou kont ou, fòk se yo k vin pran w nan chèz woulant pou al mete w anba nan machin nan. M anvi desann paske chofè a anba, chofè a di m li rive. Ok, mari m anba lontan, prè de 4 èdtan nan sal datant la ap tann mwen, paske lè doktè te di m ap prale a sa 10 è, li 2 è m poko te, li poko te vle voye m ale. Kounye a menm, moun yo poko janm vin chèche m, chèz woulant la pa janm vini. Kounye a mari m al nan administrasyon ankò, li di, madanm mwen ap tann yon chèz woulant, ke se sa ki pwotokòl la, m pa gen pwoblèm se sa ki pwotokòl la, men fòk nou aktive l. Kounye a chofè chèz woulant la vini, kounye a m desann, m ale lakay mwen. Sa m ap rakonte nou plis nan story time yon lè, petèt m ka esplike nou kòman operasyon an te plis pase. Donk an gwo se konsa operasyon an te pase. Aktyèlman la kòman mwen ye, mwen trè byen. M ka ban nou kèk ti enfòmasyon de kòman, m ka di nou kèk ti bagay de dat yo, plizoumwens kòman pwosesis lan te pase. Paske aprè mwen pa t gen pou m te dekoud, paske fil doktè a koud ansanm avèk mwen an, se yon fil k ap prale pou kont li, ok, m pa t gen anyen pou mwen te fè. E m pa t gen anyen pou m te fè, se li kite l, li prale pou kont li. Gen moun ki di lè tete yo te gwo, yo te konn dòmi a soutyen, mwen menm mwen pa t janm dòmi a soutyen, okontrè, depi m rive lakay mwen, premye sa m fè se retire tout soutyen, donk mwen pa t gen pwoblèm sa pou m te rive nan pwen ap dòmi avèk soutyen. Se yon operasyon ki pa fè mal an swa, li pa fè mal, men mwen te gen pi gwo doulè m te santi se te 6 desanm, mwen opere 26, e mwen opere 26 novanm, se te 6 desanm mwen te gen pi gwo doulè, paske lè sa a, zanmi m yo te vin wè m, m te pale anpil, prè de 3 zè t ap pale, li te vin ban m gwo doulè. Men apre sa, mwen te vin gen yon pakèt ble nan tete m apati de 8 desanm, ok, paske ble sa yo, yo di yo nòmal, se likid. Mwen te gen tete sa ki te vin ap ban m gwo pwoblèm, nan sans ke pesonn nan, aewolòl, m pa konn kòman rele l, pati ki nwa nan tete an, li te vin pa pran byen, paske m te konn fè mouvman avèk men sa, avèk men sa m te konn fè pifò bagay, alòske doktè a te voye m nan repo total pou yon mwa. M ap filme videyo sa paske li di m m ka fè yon ti filme kounye a. Ok, so pandan yon mwa, mwen pa t dwe menm leve kanpe, mwen pa t dwe itilize men an, donk piske mwen te kòmanse fè mouvman pou kont mwen, donk m te vin gen likid, e likid la gen yon kote pou l sòti, se la likid la te sòti pou kont li. Apre sa, sa pran nòmal, m pa gen kenn pwoblèm avèk li. Sof ke l toujou genyen ble, kòmsi yo te bat mwen nan tete a, l toujou gen ble, men se akimilasyon de likid, jan doktè a di a m fè twòp mouvman, li vin fè tete. Lòt bagay, apre operasyon an, tout vant mwen t ap fè m mal, kòmsi se yon moun yo bat. Mwen se paske yo tèlman chanje m pozisyon, yo leve m nan kabann sa, mete m nan kabann sa, leve m, vire m mete soutyen, leve m chita pou yo wè si tete a byen ranje, si size yo nòmal, yo vire m anpil. Tete an te vin, vant mwen te plis fè m mal ke tete m. Se pa yon operasyon ki gen doulè, men sa depan de kòman ou ye avèk doulè. Doulè nan do m yo te tèlman gwo ke ti doulè m te vin genyen nan sen an te vin pa anyen. Paske m wè plizyè moun ki di aprè anestezi an, wou, gwo doulè. M pa t gen sa. M p ap bay manti, mwen pa t gen sa. Men tou se paske mwen te soufri tèlman avèk doulè nan do m yo ke nenpòt lòt ti doulè jwèt pa t ap ka vin yon doulè pou mwen. Paske doulè nan do m yo te ekstrèmeman gwo. Kounye a m pral pase avèk kesyon repons paske gen plizyè kesyon yo poze mwen. Ban m fon ti kanpe pou m fè nou wè kòman mwen ye.